Egzakteman lakay Akolad de Flon k ap fete pami bann k ap fete premye wikenn nan. E la, nou sou teren Akolad de Flon an, kote nou akonpanye de dirijan e Akolad ki petèt pral pale nou plis de sa ke li gen nan djakout nou. E dirijan, nou pral lese ansanm avèk ou kote ou pral di nou kòman nou konsevwa ane 2023 a e kisa nou gen nan djakout nou pou 2023. Bon, dizon avan nou kòmanse, m ap pwofite lanse yon gwo kout chapo pou Koze Imaj Lakay k ap fè yon travay serye nan kominote leyoganèz la. E pou nou pa di Ayiti an jeneral, e mwen menm mwen se Ronald, mwen se delege Akolad ki fè pati de komite egzekitif lokal ane 2023. Ok, e byen, mèsi. Ronald, ou se delege Akolad pou sezon 2023 a. E n ap pran plezi pou nou salye tout fanatik e tizè rara. E nou konn depi nou di rara, se tout moun Leyogàn e tout moun vin patisipe ansanm avèk nou. Donk, avan nou ale pi lwen, m ap sèlman mande w si te fò gen yon mesaj w ap voye avèk tout moun k ap vin danse rara yo, se kisa l ap ye? Bon, e tankou w konnen l deja, tout moun k ap vin danse avèk Akolad, nou konnen otomatikman Akolad se youn nan rara ki fè pi bèl fèt, ki gen pi bèl espas e ke fèt li toujou pase san vyolans. E n ap pwofite di moun k ap vin fete avè nou pou yo pa mache a kouto, pou yo pa mache avèk ponya, pou yo pa mache a am a fe, nan sans ke pou Akolad fèt li an toujou vini yon reyisit tankou l konn ye nan tan pase yo. Anfèt, nou konnen jedi ki sot pase la, se te demanbre pou tout bann rara nan Leyogàn. E kesyon, èske Akolad te byen pase e demanbre l la? E ki motivasyon ki genyen an swa pou Akolad? Bon, e tankou w di li, e jedi, se te jedi demanbre pou tout bann yo. Nou konnen lè nou di jedi demanbre, tout bann ap asime responsablite mistik yo pou yo pase nan tout demanbre yo, tankou nou te fè l, nou te vizite tout demanbre nou yo, anpil lwa te djayi, e pou nou te al fini nan dènye demanbre nou, kote ke tout bagay te pase nòmal, san pwoblèm, lwa vini, e pou gen menm bagay mistik ki te vini, pou m pa di gen menm boul bòlèt ki te bay. Bon, gen moun ki genyen, konsa tou gen moun ki pa fanatik bòlèt, tankou mwen menm ki pa t jwe, m pa genyen. Ok, e dirijan Ronald, donk nan zafè rara nou aprann ke gen de diferans ant lwa e dyab. Ou di gen lwa ki te vini, gen lwa ki te bay. Kesyon, èske Akolad se lwa l gen oubyen èske se dyab Akolad ap sèvi? Bon, e kesyon an gen plizyè fasèt, e ou di èske se lwa oubyen se dyab? Bon, mwen menm mistikman palan, mwen pa rantre nan lojik dyab la. E pou mwen, depi w di rara, ou di ginen. E lè w lan ginen, se fòs mistik natirèl, e pou mwen dyab la pa gen plas li. E depi w di ginen, se natirèl, e se espri pozitif yo, e m kapab di se lwa, se pa dyab. E anfèt, mèsi dirijan Ronald pou elaborasyon an. Sa fè nou konprann ke Akolad te byen prepare e sezon 2023. Donk, e la kounya, tout moun ta renmen tande motivasyon an, kòman sa ye. Donk nou konnen tout bann yo, gen bann k ap vin la, swa jodi samdi a, gen k ap vin la nan demen k ap dimanch. E se kòman nou gentan prepare pou nou resevwa bann sa yo ki se zanmi nou. E etanke delege, e m te fè travay pa m nan. Paske w konnen, dans le comité exécutif local, gen tout pòs. Men etanke delege, mwen menm kisa m te fè? Mwen te rantre an kontak avèk tout delege parèy mwen yo ki reprezante bann yo e anndan enstans ke k ap dirije rara a, m kominike avè yo. Mwen gen yon majorite bann k ap vini dimanch, si n kapab pran Sent Terèz, Golo, La Fleur de Rose, e Ti Malis, Mande Granmoun. Majorite tout bann yo, se dimanch y ap vizite. Men nou gen yon minimòm k ap vini samdi, tankou pou m site youn ladan yo, tankou Mourase, k ap vin dòmi avè nou e aswè a, demen pou l fete avè nou, pou l al lakay li. Sètadi ke travay sa a l gentan fèt, ke bann k ap vin samdi yo, nou gentan gen lis lan, e bann k ap vin dimanch yo, men pou m di w, majorite bann yo se dimanch, paske w konnen pwogram nan anpil, soti kay Sentwoz Granbori, pase kay Bonyòt, ki fè zanmi nou, pou n desann kay Briyant Solèy Lafewone, sa te la, gen prè de 7 bann k ap fete, travay la anpil. Se sa k fè ke w ap toujou jwenn nou gen yon minorite de bann, paske se 7 bann k ap fete, tout bann se zanmi. Nou pa ka, Akolad pa ka mande tout bann pou vin dòmi lakay li. Non, li pa t ap. p ap fè sans. Konsa tou, nou pa ka mande tout bann pou yo vin dimanch. M panse ke kalkil sa a, li byen detèmine avèk delege yo. Jiska mentnan, m te gen pou antrepale avèk delege Ti Pousyè Bann. Li te di ke l ap vin dòmi kay Akolad. Bon, a la dènyè è, li rele m, li di m ke yo gon enkonvenyan, yo p ap ka sòti pou wikenn sa a, y ap sòti lòt wikenn. Sètadi travay sa a ou di m nan, travay sa a gentan fèt, li plase deja. Si pale nou yon ti de istwa bann nan, swa pase e prezan, kòman sa ye pou nou menm? Monchè, sou istwa bann nan, m ap fè yon ti brèf istorisite. E se yon bann ki fòme an 1989 e a no jou. E yon moun ki trè fò nan kalkil, l ap gentan wè konbyen tan sa bay. E nou pase plizyè komite, nou te gen yon komite egzekitif 2022 e ki te fè yon travay òpè avèk yon vis prezidan ki te rele Joseph, alò li toujou rele Joseph Hérode, avèk yon pleyad. E san vou kache, gen yon lòt potorik gason ke m p ap janm sispann site non li, ki se Widy Saint Félix 2019. Mwen m rele l Widy Saint Félix 2019. M pa bezwen al pi lwen pou jounalis yo pa poze m poukisa m di 2019. M panse ke li fè yon travay eksepsyonèl pandan ke l te kite pase pa Thierry, Thierry vin kite pa vis prezidan Hérode. Jounen jodi a la nou vin gen vis prezidan Soumot. Se sa nou gen nan Akolad. Se tout yn chèn. Sa fini, lòt la kòmanse, se menm swivi an. Ane pase ou ka te wè l ke festivite an t ap fèt bèl e byen, ane sa ou wè l nou fè swivi an. Nou fè swivi an e w ap remake ke menm jan pwòpte toujou fèt sou tèren an, machann yo toujou santi yo nan ben yo e m panse ke se yon bagay eksepsyonèl. Ok. E dirijan Ronald, donk nou tande istorisite bann nan. Donk lè n ap byen gade e tout moun yo pral gade ansanm avèk nou tou yo pral wè e gon travay sipè ki fèt sou tèren an kote Akolad ap fete a. Donk nou wè gen yon pakèt machann ki gentan gen etabli yo la sou tèren an. Donk ant komite k ap jere bann nan avèk machann sa yo, èske ou kapab di nou kòman sa rive fèt pou machann yo sou tèren an la? Bon, dizon ke nou te moute yon estrikti ke moun k ap jere plas yo, tankou se dirijan Akamil, nou te chwazi bay chak moun ki pran yon plas yon tikè, li peye frè de kontribisyon li, paske l ap ede nou pandan ke n ap ede l tou, paske si yo pa vin la, moun ki vin enjoy yo p ap ka jwenn yon bwason pou yo bwè, yo p ap ka jwenn yon manje pou yo manje. E w ap wè ke yo santi yo konfòm, menm jan avèk ane pase, tout ane ki te pase yo, avèk tout komite ki te gen deja yo, w ap wè ke yo mete yo nan yon sitiyasyon pezib pou yo satisfè nou, nou menm tou pou nou satisfè. Sa fè ke nou toujou pran yo an chaj, nou pa vle moun vin a bourèt ke pandan ke moun nan peye kòb li pou l lwe yon plas epi pou lòt moun vin a bourèt vin kanpe devan, nou entèdi sa, paske m panse gon sekirite manadjment ki vrèman anraje, ki pou ede machann yo pou yo kapab fè degouden pa yo a pandan peryòd wikenn sa. Ansanm avèk ou se Koze Imaj Lakay e nou menm nou remèsye Akolad de Flon paske li resevwa nou lakay li. Jodi a nou konnen se fèt li. Donk la nou lèse ansanm avèk ou e non sèlman delege e kòm moun nou jwenn kòmsi ki reprezante bann nan jodi a, dènye mo ansanm avèk ou, se kisa li ye? Bon, e avan tou, se yon gran plèzi pou Akolad le fèt ke Koze Imaj Lakay vin jwenn Akolad. N ap di Koze Imaj Lakay mèsi pou vizibilite sa l ap bay Akolad nan jou fèt li an. Se pa yon choz fasil bay yon moun vizibilite san ke l pa peye pandan fèt li. N ap di Koze Imaj Lakay mèsi. E tou, n ap pwofite di Koze Imaj Lakay, pwogram sa a pa t ap janm rann posib si pa t gen dyaspora yo k ap depanse. E yon nèg tankou Jeff Cangé, yon nèg tankou Fritzner Cangé, e Frantz Saint Félix, Christin Alcéna, Jean Harry Nestor, Panel Nestor, e tout moun ki Chili, ki Brezil yo, tout moun ki Kanada, Etazini, tout met tèt yo ansanm pou yo fè imaj lakay yo bèl avèk Koze Imaj Lakay. Mèsi.